apati de demen? Kisa k ap fèt finalman? Bon, premyèman, jodi a, ann pale de jodi a, se yon jou de komemorasyon. Nou konnen 12 janvye, nou te gen 3000 konpatriyòt ki pèdi lavi yo. Donk, se yon fason pou nou, pou n rann yo omaj, pou n di yo chan pou yo, pou n salye memwa yo jodi a, ki mennen nou nan aktivite de komemorasyon sa. Men tankou jan w konnen, eleksyon te sipoze fèt nan peyi a pou ke gen yon pati nan Sena a ki renouvle, e gen chanm depite a ki renouvle. Donk, apati de demen, nou konnen la chanm n'est plus. Donk, nou pral rantre nan yon lòt dinamik kote nou pral bezwen yon konsansis politik, yon dyalòg politik pou n pa rate okazyon sa. M panse pa rapò a tout sa k pase nan paleman, se vre, o nivo de la chanm dè depite, nou pote pli yon swasantèn de lwa, depite yo depoze 57 pwopozisyon e nou travay sou san konbyen tèks. Men ankò yon fwa, ou wè tout skandal ki make lejislati sa, ou wè sa k pase nan afè matyè fekal, kraze biwo, eksetera. Donk pèp ayisyen an pa kontan, pèp ayisyen an pa fyè. Donk mwen m panse pandan gen vakans sa, se okazyon pou n fè yon lòt konstitisyon, se yon okazyon pou yo fè yon konstitiyant pou yo manyen tout pwoblèm sa yo. Ann gade, Ayiti se twazyèm peyi ki pli vilnerab pa rapò a rechofman klimatik, tankou jan prezidan sot di l la talè a la. Donk n ap viv pratikman sou yon preskil. Donk se si ke tout tan ap gen siklòn, tout tan ap gen yon seri de pwoblèm. Donk m panse ke se le moman pou n chita ansanm, pou n jwenn yon akò sou dezakò nou. Yo pale de lejislati de la wont wi depi. Pa gen bagay konsa monchè. Lejislati gen Gary Bodeau. Ou wè gen lidè politik ki pi entelijan pase jenerasyon sa a nan chanm depite a? On bagay ki bay Cholzer, ki bay Gary Bodeau, ki bay Jerry Tardieu. Enben nan eleksyon pou nèg yo wè. Donk nèg ki te vin fè lòbèy nan paleman yo fè lòbèy. Donk mwen m vin nan paleman an, j'ai voté la loi Bodeau. Donk jodi a y a la loi sur la gestion et la transformation des déchets ki egziste nan peyi a. Donk ou ka transfòme fatra pou fè konpòs eksetera. Si m te ret lakay mwen lwa sa pa t ap pase. Donk m al m pote al nan kominote m w ap wè m sa m fè. Nan paleman ou wè m toujou ap pran de dispozisyon swa pou m konbat koudeta oubyen pou gen stabilite nan peyi a. Donk depite yo gen yon bilan, gen de senatè ki gen yon bilan tou. Pa egzanp, yon senatè tankou senatè Youri, m ka di sa piblikman, senatè Youri se youn nan senatè, lè l te prezidan Sena, te gen anpil tèks de lwa ki te vote. Donk, il faut rendre à César ce qui est à César. Donk, moun ki nan lejislati de la honte yo, donk se tankou w vin nan yon zòn, gen bon moun, gen move moun. Donk, la lejislati, se vre, c'est un corps, men tout moun pa gen menm bilan. Senatè Youri kwè se 20 senatè wi k ap vote. E prezidan Bodeau. Donk, se sa ki fè nou rive nan kote nou ye la. Bon, mwen menm, m panse ke se pa sa. Mwen m panse fò n fè yon kanpe pou n remanyen konstitisyon an. Èske w panse w te ka prezidan Sena oubyen yon prezidan chanm depite, w ap fè yon seyans, yon gwoup onorab depite, yo peye pou sa, senatè peye pou sa, yo antre, yo vide lwil, yo kraze seyans, yo fè yon seri de bagay. Nou panse lòbèy sa yo ka kontinye nan peyi a toujou? Nou menm ki jèn, nou pa ta renmen vin nan yon paleman, menm si se pa mwen, menm si se pa Youri, menm si se pa yon seri de depite, menm si se pa depite Alfredo Antoine ki fè yon bon travay nan lejislati sa a. Donk, menm si se pa nou, men fò n kite yon bagay pou jenerasyon k ap vini an. M panse anpil nan nou ta renmen depite, nou wè gen de tèks de lwa k ap vote, kòmsi gen yon palman k chita sur la culture de résultat. Donk, èske w panse w ka tounen nan yon palman ankò, yon nèg rale revòlvè l, ou konprann, pou l fè prezidan chanm nan pè? Ou panse w ka tounen nan yon bagay konsa ankò? Ou pa ka tounen nan yon bagay konsa. Depa 20 10 la, deba k ap fèt sou 20, se Pa gen deba, konstitisyon an ap aplike si gen prezidan nan peyi a. L ap aplike kòman? Ou konn kòman l ap aplike?